Priyè aswè du lundi 19 juillet 2021. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la, mwen beni non w, mwen egzalte non w. Mwen di w mèsi pou gras ou, mèsi pou tout benediksyon e gras ou te ban mwen diran jounen jodi a, pou te pèmèt nou reyalize sa nou gen pou nou fè, Seyè. Ou te kouvri nou anba pwoteksyon beni w. Ou pa t pèmèt, o Dye damou, nou te tonbe nan okenn tantasyon. Ou te pran swen nou, o Dye Toupwisan. Ou te kouvri mwen, Seyè, jiskaske m te ka rive aprèmidi sa. Nan aprèmidi sa, o Dye, mwen leve nan pla men beni w tout sa yo, Seyè, ki pran lari a, ki te pran lari a, k ap retounen nan moman sa lakay yo, Seyè, k ap pran, o Dye Toupwisan, k ap pran wout danjere pou yo rive lakay yo, Seyè. Gen wout se akoz transpò li danje. Gen wout, Seyè, se akoz mal mechan mete nan tèt lòt imen, Seyè, pou fè avèk frè e sè parèy yo, Seyè, ki koz wout la danjere. Gen k ap sot vann, Seyè, gen k ap sot travay, o Dye damou. Nou remèt yo tout nan pla men beni w. Tanpri souple, Papa, pale pou yo. Di yon mo pou yo, Senyè. Kouvri yo avèk pwoteksyon beni w. Mache avèk yo, Papa. Pale pou yo, Pè Sen. O adorable Pè, men mwen nan pla men beni w. Men limanite nan pla men beni w. Pitit mwen yo nan pla men beni w. Antouraj mwen yo, tout moun ki mwen rekonèt, ki apatyen avèk mwen, Seyè, ki chè a mwen menm, yo nan pla men beni w. Limanite antyè nan pla men beni w, Seyè, peyi Dayiti, pèp ayisyen nan Repiblik Dominikèn, pèp ayisyen nan lòt peyi etranje. Nou remèt yo nan pla men beni w. Aji, pale pou nou, Seyè. Fè wout pou nou, Papa. Nou pa gen pèsòn, nou pa gen yon lòt, Seyè. Se sèl ou menm nou genyen. Mwen remèt yo tout nan pla men beni w. Mwen remèt bezwen mwen yo, Seyè. E n ap mande w tanpri souple, akòde nou yon bòn nwit, o non de Jezi. Amèn.